fè baby shower. Blondedy Ferdinand t ap fè baby shower, m bliye dat la. Dat la pa nan may mwen paske m nève nan moman an. Lè yo t ap fè yon sipriz baby shower pou li. Madan Alan rele m nan telefòn pou l envite mwen. Kounye a la yo pral fè baby shower pou li san l pa konnen. M pa konn si l te konnen paske se yon madanm ki fè bòz anpil Senyè. Se ou k gen je, se ou k gen zòrèy. Paske l gen dwa konnen l pran pòz sezi l nan pòt la l te byen konnen. Ok, paske se yon fi se sou bòz li viv Jezi. M pa konn si l pa t konnen. Se sa yo te di m se li m kenbe. Lè m fè sa m rive. Maria pote yon cheve, Maria di non cheve sa pa bon, ba l pran cheve pran nan cheve pitit mwen. Senyè, papa ki gen tout pouvwa. Lè m rive, mwen di l non, ou pa bezwen pran cheve moun yo ban mwen, kòm li gen youn ki vann 100 konbyen dola, li te fè m kado youn ladan l deja, 100 konbyen dola pa deranje men si l pi chè m pa bezwen l. Men Maria la! Maria di wi nan sa 100 konbyen dola ou pral pran. Li pran l vrèman vre li pa t konnen. Li pa t konnen. Li mete l nan tèt mwen. Madanm nan annik voye je l nan live la l wè m di gad on bèl cheve, gad on bèl cheve. Li rele Maria pou l konn si se lakay li cheve a sòti. Maria di l wi. Kounye a la Bondye, Papa m, Jezi, ki mete m sou tè a, Denise Duquesne k ap pale avè w. Lè m ap kriye nan machin nan, m di m pa pral nan baby shower ankò, manzè mechan twòp, poutèt on vye cheve pou sa m fè pou li. Mwen rele madan Alann. Madan Alann di m sa w genyen ki se Milande. M pa byen konn sinyati l madan Alann. Li di m non, manbo Similàn, non, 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 pa di w pa prale nan baby shower, ban m al rele atis la, Blondedy Ferdinand. M pa konn si l te rele l, si l pa t rele l, li retounen rele m back. Li di manbo Similòm, e ki kote, m di, m di konsa, li di cheve yo pa pou, li di ki bò, pou ki moun yo ye, okipe l, pa okipe l! I swear to God! Jezi! Li lè pou met dife sou moun sa yo! Li lè pou boule yo fè twòp manti sou moun! Yo santi m yo fè m parèt lèd pandan se tan yo gen dyab yo gen 20 dòlè ap mache lage nan pòt moun! Mete tout sekrè deyò Bondye! Pou m soti sen! Paske m konnen w gen pouvwa! M konnen w kreye syèl la, w kreye tè a! Ou se Bondye ki gen tout pouvwa! Lè moun parèt klè, lage tout sekrè vè koulèv pran lari, fè dife moute anlè, moute anba, Senyè papa m! Paske m konn priyè, m pa konn nan manti. Li di m konsa, ba l al rele madanm li, lè l tounen rele mwen, li di manbo Similòm, Pa okipe Blondedy, ale nan bagay la, si w vle peye pou cheve a w a bay 200 dola. Madan Alann ou mechan anpil, si w ka kite yon moun ap mete w devan pou parèt lèd, ou mechan anpil. E si w tounen w vin di se pa vre la m ap vin a prèv la pou ou madan Alann. Fòk ou pa fè sa. M kriye tankou timoun piti. Ou te la tou. Ou sot deyò di l non pa fè m sa. Ou kouri dèyè l. Lè Peterson moute sou ling nan avèk D-Perfect lòtrejou a yo rele w. Ou di w pa t konn bagay konsa. Peterson reponn li di w madam ou te la w te pale de sa. Mari m. Nou mechan. Dyab la nou pè a se li k ap manje nou, li k ap detwi nou. Se li k ap detwi nou, sa nou pa wè a. Mwen menm m pa la ankò cheri. Nou p ap jwenn mwen pou nou fè m sa ankò. Nou p ap jwenn pou fè m desepsyon ankò. Si se manti m ap fè sou ou madan Alann. M pa t rele w pou m te di w ke cheve a men sa k rive m. Ou gen pou gon lavi perfect. Mwen menm madan Alann. M gen pou m tèlman pèdi, m ap pèdi Peterson, m p ap gen mari, m p ap gen kay, m p ap gen anyen. Men se pa manti m fè madan Alann. Ou gen pou kriye de bwa dèyè do, w p ap janm wè mari w la nan vil on jou jan jodi a. Bondye ap pini w. Paske wè gen bagay ou pa fè nan lavi madam. M p ap di anyen mal de ou nan nèt la, se yon bagay m ap esplike ki rive m, mwen fè konnen ke men sa w te di, tout sa w te di yo se sa. Menm Jory mekòp, m konn fè mekòp la, te di m vre li te kouri dèyè Blondedy lè l wè moun ap joure m. Paske Blondedy di pa gen moun ki fè m anyen vre se espre manbo Similòm fè. M pa janm fè manti sou moun Jezi. M pa janm fè manti sou moun. Lidjory Makeup pa t di m li nan sans tripotay, malgre sa l deny mwen tou. Depi yo rive devan dyab la, yo genlè pran bonnanj yo, yo pran nonm yo, yo depale. Nou mechan anpil. Kounya la madan Alan, si m vin la m di nou te vin devan pòt mwen avèk yon 20 dola nan machin. Lè m te pran n devan w lan Veronica 20 dola te bò kote l la. Mwen leve 20 dola anlè mwen di m pral jwe bòlèt, m pral rich avè l. Si m pa t bay pawòl sa sou 20 dola m te pèdi deja wi. Kounya w pral di m si w pa t wè m te pran 20 dola nan machin nan tou. Ebyen 20 dola se li k mete w nan eta w ye a cheri. Ou gen pou pi mal toujou. Fanm sa w kole nan bounda l la se li k ap detwi fwaye w, li k ap fè w pa janm gen mari nan vi w, li k ap fè mari w pa rete bò kote w, li k ap fè w pa janm ka reyini paske w pa soti nan gran lakou, mwen menm mwen soti nan gran lakou mon amour. M p ap janm di w anyen deplase paske m s on moun ke mwen apresye, men ou dezapwouve tèt ou jodi a devan m. Li lè nou te nan telefòn nan pou sa madanm nan te fè m devan Peterson nan, m pa vle repete l ankò nan nèt la paske m pa vle moun nan nèt la kriye. M pa vle moun nan nèt la kriye. E m ap vin avè l pou yo. Paske si m al repete l, moun nan nèt la ap kriye plis. Madanm nan w ap vin achte yon ray 1.6 milyon l wè m a mari m, m al kote l la, madanm nan manke pou l desann mwen devan mari m pou l montre m pa anyen. Madanm nan al fè w fè pòs pou vin bay pèp la manti pou m ka parèt lèd. Nou kite madanm sa ap pran pèsonalite nou pou l mete l anba pye l. Tandiske l pa ba nou valè pase sa. Se pa moun ki respekte pèsòn sou latè. Ban m off telefòn sa paske m pa sou pale. Fè respè nou. Chache lòt moun pou nou rele nan moman sa pou zen. M pa nan pale la. M pa janm konn fè manti sou moun. Madan Alan, si se manti m pa t rele w pou baby shower aprè cheve a pou te di pa okipe l k ap di cheve se pou li li ye pou moun li ye, pa okipe l avèk pri l mande a, li p ap kite defo sa fò l kite pou jan w kanpe avè l, vin fè sèman sou fwaye w a pitit ou nan live. M ap tann ou. Mwen menm mwen fè sèman dejan devan Bondye la ki gen tout pouvwa. Men moun mwen kwè nan li a, m pa al devan lwa avè nou. Paske si m al devan lwa avè nou, pèp la p ap kwè m. Bann mechan, bann kriminèl. M fèk achte kay mwen la, nou vini avè 20 dola nan machin nou, lengade lòt lè m manyen 20 dola a. Wi madanm nan konn afè 20 dola a tou. Lengade lòt, lè nou tou le de t ap gade lòt, lè m t ap motize sou 20 dola, m di 20 dola sa e li k ap peye kay mwen, se li k ap peye bil mwen, se li k ap peye manje m. M tande moun ap pale kaka nan nèt la de bagay 20 dola, m ap vin a detay la lendi pou pèp la pou yo pi klè de li, tande. Kòm mwen wè nou soti pou nou bay manti sou mwen, pou nou fè m parèt bèt nwa. M ap vin la pou m pale a pèp la de 20 dola e m ap di w kisa 20 dola ye, Ayisyen. Tann mwen vini. Kounye a m okipe nan moman la, m gen bagay m pral regle, men m pa t ka fè jounen an pa pase pou m vin demanti madan Alan kòm menteuse. Ou mechan. Manzè gentan depafini w deja, l ap depafini w plis. Paske se yonn nan rezon ki fè fwaye w toujou tèt anba. Paske depi yon moun kanpe kot manzè w pa ka gen bon fwaye. Mwen menm sa k fè m gen bon fwaye se paske Bondye ban m pouvwa pou moun pa ka antre nan fwaye m. Paske dyab manzè a depi w gen mari, l ap mete w tèt anba paske se yon moun ki ka marye l ye tou. Li gen pou l fin avè w plis. Li gen pou l fin avè w plis. E chonje, gen bagay ki twò gran pou nou, nou pa konnen. Mwen p ap vin la pou nou, pou m nan pale avè w. M p ap vin la pou m vin derespekte w. Mwen p ap fout lonmen non w paske m pa bezwen anyen nan non w. Paske se ou k ka pran tout kaka nan men moun. E ou yo ta fè yo ka fè w chita yon kote. Se ou yo ka pran yo metrize w pou yo fè w bay manti, mwen yo pa ka itilize m nan sa. E Bondye ap pini w pou sa yon jou. Yon jou kon jodi a madan Alan, Bondye gen pou l fè w peye sa. M pa fè manti sou ou. Lè fini m pa met pase genyen, m pa di l nan sans tripotay tou, ou te di l vre. Ok? Ou te di l. Sa vle di ke ou pa t janm rele manzè vrèman, ou di ou pa t konn bagay konsa. Ou pa t konn bagay konsa, ki yon fè konnen cheve a pa t pou li, ki yon fè konn istwa cheve a pou di l pa t pou li. La pèp la ka kenbe w. Si w pa t konn bagay konsa, ki yon fè konnen cheve a te gon afè cheve tou. Kote w jwenn nouvèl la? Ou wè w ap bay manti. Lè w fin pale sou ling nan, Peterson di oh! Peterson di oh, gèlè madanm sa gon pwoblèm mantal. Bon lòtrejou yon bagay pase la, madanm nan mande m si m tèl bagay, èske m fonksyone, èske m tèl bagay. Kounye a l di l te bliye, l te di m sa, li pa t sonje. Li di m, li di cheri gèlè moun sa yo gèlè gon pwoblèm. Boule nou toulede a. Pa byen okipe nou cheri, Bondye ap rive sou nou. Le syèl ap rive sou nou. Èzè. Bann mechan, bann kriminèl. La devan pòt mwen nou pote 20 dola ban mwen pou nou fin avè m ka pèdi kay mwen pandan se tan m ba nou kay pou nou dòmi. M ba nou kay pou nou dòmi, m lonje kay ba ou. Epi w vin la w vin detwi m avè 20 dola nan machin ou. Chak kote w rive pou ap lage yon 20 dola epi moun nan manyen l pou desten moun nan tonbe mal. Bondye fè w al bay yon timoun li pou yo ka vin met prèv la bay pèp la malgre sa yo nan avèg toujou. Yo nan nwa toujou. Depi w manyen 20 dola sa w pa gen dwa gen kòb antre nan men w. Lougawou k ap mache sou moun. Bondye gen pou l boule nou Blondedy. Blondedy Bondye gen pou l boule w tou vivan pandan w ap mache a tout pwen koulèv la k lakay ou a. K ap rann 20 dola pou pran lavi moun nan. Se ou k voye Madalande vin bay manti sa k fè m tounen a koze sa. Paske se ou k toujou ap di l al fè pòs se mwen k t avè nou m konn bout nou. Nou mechan anpil. Si w ka vin kanpe pou di w pa konn afè cheve. Lè m ap kriye a, m di w m ap tounen lakay mwen, m p ap al nan baby shower ankò, ou di m ale. Ou di m anbo similò m bliye sa, ale kite sa. Nou p ap fè m tounen bèt nwa, paske lesyèl p ap kite nou fè sa. Lesyèl ap mete tout sekrè nou deyò. 2022, n al lage 20 dola devan pòt mwen pou nou ka detwi m. La m fèk achte yon kay pou yon timoun wè 20 dola devan pye l, li pa manyen l, se mwen k al manyen l, nou pote l vin devan pòt mwen ankò, nou toule twa. Ke le syèl boule nou. Ke le syèl disparèt ou avèk pwen sa. Ke Dipèfèk Danje ap dòmi pou l wè koulèv sa sot nan chanm nan pou l di l bonjou yon jou. Ke moun k ap travay lakay ou yo kouche nan chanm nan pou yo wè koulèv k ap rann 20 dola di yo bonjou gwo midi. Ke yon jou ou moute live Blondedy Ferdinand pou koulèv sa parèt kap bay 20 dola yan nan live lan pou mond lan wèl. Ke le syèl aprouvel. Yes ou genyenl. Lè w t al pran pren w lan cheri m pat la boubou. M pa pran pren mon amour. Son lajan vivan m gen nan men mwen lajan Jezi de Nazarèt. Mwen son manbo ki pu ki sen. Lè w t al pran kondisyon lan m pat la cheri ou paka detwi m pou li. Chak moun ki pale de kondisyon y al lopital yo fè stroke. Depi yon moun konn yon bagay wap al lopital men m pa pral lopital m pap fè stroke mon amour. Pran 20 dola vin pale ak pèp la pa voye madan Alan vin reponn pou cheve. Vin pale 20 dola a yo te mennen nan Airbnb a ba ou a Rachelle te pote l vini an poukisa w pat janm reponn pou di pou ki moun li ye bouch ou pa janm ouvri. Vin rakonte 20 dola wap pede simen chak ou vann nan poukisa l ye. Manbo Similò m pa gen pren boubou. Se 20 dola w vin lage devan pòt mwen k fè m against kont ou plis ankò paske w pa ka gon bagay konsa pou jan m kanpe avè w pou w vle m manyen la menm pou w detwi m poutèt on kay ou wè m achte. Blondedy Ferdinand, si w pa gen pren 20 dola sa vre, Han. Si w pa gen pren 20 dola sa vre, si w pa la ap mache lage 20 dola vre, ou pa t vin lage l vre, ou pa t vin avè l nan machin ou. Pa t gen oken valiz nan machin nan pou 20 dola te tonbe. Ke Bondye fè m pèdi tout sa m genyen, Blondedy. Men depi 20 dola se bagay reyèl li ye, ou gen pou bezwen 20 dola on jou nan vi w, 20 dola, Blondedy Ferdinand ou p ap jwenn li. Ou gen pou bezwen 20 dola on jou nan lavi w, ou p ap jwenn li. Si se manti m fè Blondedy Ferdinand, mwen metire pye m met atè la. De afè 20 dola m pa viv de li, m pa wè l devan je m. Se pou m pèdi kay la. Pou Bondye ba w pouvwa pou w tchwe m, pou w fè m al fè stroke menm jan w bezwen fè tout moun al fè stroke lan. Men depi se pa manti m fè Blondedy Ferdinand ou pa ka fini avè m nan nèt la. E se yonn nan bagay ki fè w ap chèch nan moman an, e 20 dola a. Ou pa t konnen gen yon moun ki te ka jwenn sekrè a. E 20 dola sa devye nan men w cheri l pa lamòd ankò o non de Jezi. E tonbe le dyab, tonbe yonyon, tonbe baka! Blondedy Ferdinand avèk 20 dola la o non de Jezi de Nazarèt. Kenpòt moun ki foure kò yo anba w, yo antre al fè biznis avè w, se yo ka wè la lavi yo. Pale m ki konbyen moun ki fè biznis avè w ki arive milyonè deja? Si Florence pa te tire kò l li t ap atè a la. Pale m konbyen moun ki bò kote w ki posede lajan la a k ap mennen vre. Ou sote, lè w rive la w wè 1.6 million. Premye 20 dola w panse m te manyen l, m pa t manyen l cheri, sa on bwa m te pran l. Dezyèm 20 dola vrèman vre mwen manyen l paske m te lwen. Men m te priye sou li, m te di se li k ap fè m rich devan ou menm avèk tout madan Alann. Madan Alann pral di manti l pa t gade w, ou pa t gade l tou. Nou toulede lè len gade lòt. Epi m sou menm menm moman m pa pran 20 dola m pa use li, m mete l on kote. Ou rele m nan telefòn, mwen di m di 20 dola sa pral tonbe nan bòlèt. Li pral tonbe nan bòlèt, li pral beni m, li pral fè m rich. Madan Alann a, ou menm a madan Alann, pandan nou al on kote nan terapi ou t al pran masaj. Ou wè m chonje madan Alan pral bliye tou. Li te, ou te mennen, li te mennen w al pran masaj pou anivèsè w. Ou rele m ou di m men ven an tonbe si m pa gen ladan l. Bouch mwen ki te beni l, m te fè l tounen boul bòlèt pou ou cheri. Depi lè a m te pran l anndan machin ou an e boul bòlèt m te fè l tounen pou l tonbe. Kounye a madan Alan pral vin di manti ankò m pa t jwenn 20 dola nan machin ou. Li pral di l nen pa t gade lòt. Madan Alan ke Bondye avè ginen an antre nan ou menm tande. Paske ou son timoun ki pa wè klè nan je w. Ou pa ou pa ou pa wè sa l fè w? Depi w kot madanm sa w ap tèt anba nan fwaye w. Li menm ki fè sa, pa lòt moun. Pi devan wa wè l tande madanm. Blondedy, m pa detaye bagay 20 dola a pou ou e paske m ap pwoteje w. Mwen pwoteje w. M pa vle fè w sa. Men m ap oblije pale a pèp la pou yo konn de 20 dola pi byen. E Blondedy Ferdinand, m ap di w yon ti bagay. Wè manbo Similòm moun pa ka tchwe m sou latè. Wè devan verite m moun pa ka tchwe m. Yes ou gen pren an vre. Yes ou gen l. Men w te panse se pren an ki t ap travay pou ou. Ou panse se pren 20 dola ki t ap travay pou ou ki fè w te rive a. Kondisyon w genyen an, li pè Similòm Ganga anpil. Nan tan m kanpe avè w la, bagay la pè Similòm. Men se pa li menm ki fè w bon an cheri. Li pa travay vrèman. Li dejwe moun yo vre lè ou manyen l, men l pa ba w lajan vrèman. Ou gen pou peye l. Chak kote w pase w gon 20 dola k ap sot nan tou kakò w pou lage bay moun pou yo manyen l. Tout moun ki manyen 20 dola sa a k ap sere pou ou yon jou lè yo wè lè yo wè lavi a kòmanse di pou yo y ap al a pèp la. 20 dola pa yon bon 20 dola. Avan yè m vin kanpe devan Kris lan la m priye de 20 dola dòmi m dòmi yon koulèv sot nan men m blap. E ou menm ki anba live la, anvan w diskite si w gen lakou, ou gen wout, leve men w bay Jezi, jete 3 gout dlo, di 20 dola Denise di Kenny ap pale a, èske l son bon 20 dola? Pa jije m tande, al priye. Sa kè m pa sove nou yon pakèt nan nou nan nèt la e paske mwen wè nou gen yon tèt kre. Tèt nou kre. Tèt nou pa bon, nou gen tèt di. Bondye voye yon moun vin sove nou, nou pa konprann mwen. Tout tan m te fè kot madanm nan gen dwa se pou 20 dola Bondye te voye m. Kon m fin dekouvri l epi Bondye fè m etire kò m. Bondye voye m pou m te sove nou. Bondye te voye m sou Facebook m ranpli yon misyon, m fin ranpli misyon an. Nou menm pote tèt nou ale al fè yo detwi nou. M pa konn afè nou. Ke aswè a m dòmi similòm fout mwen 3 kalòt kòm satan paske m pa ka di Jezi ka banm 3 kalòt. 20 dola sa, 20 dola sa li gen kondisyon ladann. Paske si moun nan pa janm reponn pou l pale, li pa janm reponn lè yo di yo jwenn li an, Rachel ap di pou ki moun 20 dola bouch li fèmen. Bouch jan l renmen lajan, li ta pap li pran l. Se la m te gon ti dout lan. Lòt madanm nan ki avè l la ki pran 20 dola a. Paske depi 20 dola fin atè l pa ka manyen l ankò. Ou tande sa m ap di nou? Pa vin fè madan Alan vin fè pòs mwen pandan se tan w gon pren 20 dola nan mounda w pou detwi malerèz yo, pou detwi malere yo. M ap sere pou ou jis kounye a m pa vle pale twòp. Paske se yon manbo m ye pou moun yo pa konnen, so m ap fè bounda w pran lari madanm. M ap fè bounda w pran lari. M ap fè bounda w pran lari pou pa dejwe twòp timoun toujou. Tande, avèk 20 dola. Mechan, kriminèl. Kriminèl! Paske mwen menm m pa konn fè manti sou moun. Kèlkeswa moun ki konnen m lontan, si m pa t pran desepsyon pou cheve a, m pa t ap di l. M ka peye yon cheve met nan tèt mwen. Tifi a te di se yon san konbyen dola m t ap peye cheve a. Cheve a pa pou moun vre, cheve manzè li ye. Se nan manman krèy la yo pran cheve a, li menm li moute l sou mwen. Li moute cheve a sou mwen. Hein? Lè fini ankò, li fèm ni vre. Madan Alan te okouran vre le pèp. Mwen rele l nan telefòn vre. Wè m fè sèman devan sen an. Madan Alan mechan. Se kounye a m wè madanm sa oubyen se zonbi yo zonbi madanm sa. M mande le syèl! Oh Bondye papa. Si madan Alan gon pwoblèm tèt li pati oubyen yo pran nanm ni, eklèsi madan Alan pou mwen tanpri. Jezi eklèsi mesye Alan eklèsi madanm yo pou mwen. Miland, madan Alan, madan Alan Elize m pa konnen jan l rele a. Eklèsi l, mete l nan limyè pou mwen. Etire espri de gaga sou li, espri de egare a yo met sou li a. Mwen moutre m ye nan entènèt la se li menm mwen ye. M fè 5 an bò kote w Bondye genlè te bezwen m ranpli misyon sa. Depi m fin dekouvri bagay 20 dola a m pa ka rete menm. Chak kon nou rele m pou nou vini zen pi rèd pou Bondye fè m pa ale. Fè respè w madanm. Si w ap vin chèch anpil, se 20 20 dola a ki fè w ap chèch, e pa anyen w gen. Sekrè a pran lari. Premye moun ki bay sekrè a se Mani Dodo je, li fè stroke 2 fwa. E Mani konn bagay yo vre. Tati Vovo genyen yo. Menm si w tande Mani ap pran pòz gwo gaga l la, li di yo vre. Ok? Madam! Fè respè w nan Facebook la. Jou ou rive pou tout moun konnen ki moun ou ye tande mon amour. E believe me. Believe me, wè ti fanm sa w wè k chita la? Le ciel aprouve m maten li aswè li ajounen. Si mwen menm m pa janm viv de 20 dola m fè manti sou ou ma pèdi tout sa m genyen. Men si m pat viv de 20 dola a la e nan machin ou, plis lakay mwen 2022 plis New York 2 fwa, sa fè 4 fwa. Ke Bondye a ba w pouvwa pou fè sa w vle avè m. Tande bebe. Bondye tèlman ap manyen manm ou, li fè w ba yon timoun 4 biye 20 dola pou yo ka kenbe w. Malgre sa pèp la nan nwa toujou. Ayisyen se lè nou mouri n ap gen verite nan men nou. Se yon kou Letènèl ki te fèt la, paske yon moun non pa ka fin lonmen kounye a pou bay timoun yo kòb sa. Bondye fè zye yo tounen bak pou pèp la ka fokis sou li yo pa fokis. Al jwenn li dejwe nou, mwen l pa ka dejwe m cheri. Ya ka dejwe m cheri. Pa gon moun ki bò kote manzè wap rete la wap ka manje wap ka brè men w pap ka janm pran elan li di w li a bouch li tou. Ou pa ka kote yon moun pou l di se manje w ka manje. Ay frekan. Sa se frekan. Pou yon moun ap di w bò kote l se manje l ka manje. Yes Claudia gen rezon fò Claudia fè remèd pou timoun yo. Paske depi w manyen lajan sa se koulèv la ki nan pla men w. Depi w manyen lajan sa koulèv la nan pla men w. Kòm m tande gen moun ki manbo ki ougan bò kote w yo kap tande m la. Yo kap tande m la moun ki ougan ki manbo ki bò kote Blondedy Ferdinand yo. Jete 3 gout dlo aswè a, jete 3 gout dlo, bwè 3 gout dlo, di Denise di Kennedy. Manzè gon pwen bagay 20 dola epi dòmi pou yo pote nouvèl la ba nou. M pa gen anyen m ap di nou ankò. M kap di konsa oh manbo Similòm atè mwen met tèt mwen deyò cheri. M pa ka fè 2 esperyans 20 dola pou m ret anba vant moun nan. M pa yon egare, m pa pral jwenn moun fin avè m. M rive Nouyòk 20 dola atè. Samdi Rachel jwenn li, dimanch ankò yon lòt 20 dola ankò. Mwen menm esperyans lan 2 fwa l vin 4 fwa parèt devan m. Rachel di anba kremas li jwenn 20 dola nan stidyo a ankò fè senkyèm fwa. On moun vin rekonfime m ankò mwen menm m ta rete kote on moun konsa m ap fè l detwi m. M pa bezwen moun detwi m cheri. E wè tout moun ki konn sekrè 20 dola k pa pale, lanati gen pou l bat ou, l gen pou l kale w, gon jou w rete w gen pou w fou jiskaske w vin pale a moun yo. E lè sa tèt ou ap dwat. Paske moun pa sitire lougawou. Non, ou pa sitire moun lougawou. Paske si yon malerèz pran li, li detwi l, pa ka kanpe sou anyen, se yon abi. Madanm mwen se yon manbo ki dlo a sèl, Bazilik, Florida, Pompeia. M pa gen oken kondisyon pou m kite moun manyen pou yo detwi yo. Lè m parèt m manyen yon moun tou cho, se yon manman lavi m rele.